M leve san papa. M grandi san papa. Lè m wè tout timoun bò lakay mwen ap fawouche m, ap anmègde m, y ap di m kot papa m. Lè desanm tout timoun gen jwenn papa yo, mwen m san papa. Epi lè m wè m san papa, m pa gen pèsòn, m antre legliz a 14 an m konvèti. M chache yon papa. Depi lè m chache papa sa. Depi lè m chache papa sa. Mèsi wi Jezi. Mèsi wi. M ap di w sa an verite jèn fi. Gen jan lavi w mal trase, sèl levanjil ki ka libere w. Amen wi Bondye. E sa fè lè m wè tout nèg nan levanjil ap fè jèn jan. Gon frè k rele m li di m frè Plezi, ou preche twò di man. On bèl ti gason tankou legliz la gen bèl fi. M di frè m, ou menm depi w fèt ou leve w jwenn manje sou tab. Mwen priyè k fè m manje. E sa fè gen nivo levanjil w ap fè e pa nenpòt moun ki ka zanmi w. Paske mwen pou m manje fò m priye. Pou m manje fò m dwat. Ou menm ou ka fè sa w vle. Ou gen kòb labank, ou gen pitit lòt bò. Menm si w pa dwat kòb ap vin jwenn ou. Mwen m depi m nan peche. M ap mouri ak grangou. Sispann konpare vi w ak moun. Menm si nou nan menm gwoup, lavi nou pa trase menm jan. E sa fè w ap wè gen dam Dòkas, malgre cheve l ap blanch, l ap pase gòdrèj, men gen yon lòt ki pa ka pase gòdrèj la. Eskize m. Se aksyon de gras, m pa vle blese moun non. Eskize m. Eskize m. Gon dam Dòkas, w ap wè zong li men longè. Men gen youn ki pa kapab. Jou l ta mete revelasyon, li gentan nan premye ane. Poukisa? Paske lavi nou pa trase menm jan. Èske w konprann sa m ap di w la? Entèl ka fè sa, pa gen moun ki wè anyen pou li, men ou menm, Bondye twò sansib pou w pitit. Tout moun ka pase bagay wouj nan bouch yo, ou menm se pou pa w la sèk. Ayayay. Leve men w di kòman randre? Lè m wè lavi m mal trase, m antre legliz. Depi m lè m antre legliz a 14 an daj, Leseyè met yon kouwòn nan tèt mwen. Li mennen m nan patiraj la. M p ap ba w manti, an verite, kote m te ye a m te pi lwen. Jodi a m pi bon ke yè. E m ba w sa kòm garanti, demen pa ka pi mal ke jodi a. Menm si Ayiti tèt anba, demen pa ka pi mal. Poukisa? Paske yè te pi mal ke jodi a. Si yè te pi mal ke jodi a, demen ap pi bon ke. M pa jwenn manje, m di Bondye mèsi. M konn fè jounen grangou. M konn al preche pastè. Pastè Félix, m konn al preche nan legliz m grangou wi. M konn al preche m grangou, pa gen moun ki konprann mwen. E moun pa pran ba m toujou fre. Menm si m pa gen gwo bagay, soulye m ap mete al netwaye. Chemiz m mete al pase nan dray. Moun pa konn afè m. M ret la ak Bondye. Epi Bondye a gon jan l soutni w. Bondye a gon jan l mennen w. Si mwen menm grangou pa touye m. Nan peyi lòk m raple m, m gon grangou k pran m lakay mwen. M pa ka sot deyò m di Seyè. Sa fè 3 jou wi. E gon sè k rele m nan telefòn, li di, frè Plezi, kòman w ye? M di l m trè byen. Li di m konnen w pa gen pèsòn Pòtoprens, sa w manje? M di enben Seyè a pran swen nou. Pa rakonte moun afè w tande. Ou menm nenpòt ti grangou ki t ap fè plan rele Ozetazini, w ap fè moun konn afè w. Depi w ap fè moun konn afè w, yo p ap bay Bondye anndan w nan enpòtans. Tout moun k ap fè yon jès avè w, Bondye deja komisyone l. Pa fè chen nan pye pèsòn. Tande, tande, tande. Menm si w razè, w ap mande yon moun prete, mande l prete tankou yon prens, tankou yon prensès. E sèvant, ou gen 1000 goud sou w la, prete m li demen si m ap ban w. O sèvant, depi maten timoun yo pa manje. Pa gen aran, pa gen lwil, pa gen cha. Leve men w kriye glwa. Epi sèvant lan rele m, li di m sa w manje, m di sèvant Bondye pran swen m. Li fin ta wi. Li di sèvitè eskize m wi. M santi m wè gon bouyon k ap frape bò lakay la la. M santi sèvitè pou m achte yon bouyon pot pou ou. M di sèvant tout sa k monte sou kè w pou fè, fè l. Epi sèvant la achte yon bon bouyon ki gen nen nan figi l. A tèt kabrit epi m wè sèvant lan ap parèt a plizyè kouvè. Epi l di sèvitè, e sa se pou ou wi. M di l pa gen pwoblèm, ou mèt mete l anndan an. Epi lè m gade m wè anba bagay la, epi l fouye yon anvlòp. Ou konprann? Li fouye yon anvlòp la. Epi m pa di anyen. Epi m wè sèvant lan chita, m di sèvant, Sèvant ou mèt ale, mèsi bokou, li ta. Mwen ka vin beni m ou chita pou sa w fè. Gade yon koze. Bon, pa gen moun avè m la non. Sa di, ah, sèvant, Bondye beni w tande. Mèsi bokou, Bondye avè w. Mèt ale. Li ta. Sèvant la nik met pye l deyò a. M kòmanse ap detaye bouyon. M di Bondye w fidèl vre. Epi m kòmanse chante. Jezi se tout bagay pou mwen. Lapè, lajwa, lavi. Se li ki fè mwen toulèjou mwen ta tonbe san li. Lè m santi tris, se li m chèche. Si l pa te la, sa mwen ta fè? Lè m santi m tris, li fè mwen geri. Lè m santi m tris.